Hey, my love. My love, wi. Vin pale w silvouplè. Talè, ou menm ankò? E lè ou kanpe pou fè soumoun avè jenn fi, jenn fi k ap pase la? Men kòman pou m fè soumoun nan? M jis rele w pa konn kisa pou m fè w. Donk w ap vin kote m dabò. Kisa k pase? Men kòman w fè konsa menm? E poukisa, poukisa kesyon sa? Antouka, m wè w t ap mache jis, m wè kòb ou te tonbe. Kòb sa pa pou ou? E pou sa m rele w la jisteman, m konnen w pa gon lyen ansanm avè m, byen ke m konnen paske paran m pov, epi tou menm paran w rich, ou pa fin alèz avè m vrèman men, kòman? Mèsi. Ok. Kòm mwen ou ki jwenn li pou mwen, m ka ba w 100 goud ladan l, si sa p ap deranje w? Non, sa va. E menm si ke m ta bezwen l, donk, karaktè w, fason w, m pa t ap janm ka pran l. E m panse ke malgre paran m pov, men nou fè efò kanmenm. Konprann sa m di w la? Dakò. Ban m di w, pafwa w pa aprann inyore yon moun ou wè ki pòv. E moral ou ap fè la? Alavni ou pa konn kote moun nan ka rive. Sa ka rive, se meyè moun ou te ka gen nan vi w. Ou konprann sa m di w la? Jisteman, m pa gen pwoblèm ansanm avè w, jis. E m p ap chèche yon relasyon ansanm avè w paske m wè ke mwen menm avè w nou pa gen menm nan sosyal e ou pwouve m sa tou. Donk, yon sèl bagay m te ka di w, moun pa gade moun sou aparans. Ok. Dakò, mèsi. Bye bye. Ok. Orevwa. Mèsi wi. Mèsi wi. Avè l mwen pase m pa te ka fè sa. Pou mwen se m te ka fè yon jeu ansanm avè l. Men l tèlman saj, li pale avè m. Li pale ankò kòb mwen tonbe, akoz li menm m pa pèdi. Se kòb sa m tèlman pral fè ti manman ansanm avè l. Li gen. E ti avan nou pa menm ran sosyal. Non, m pa menm ran sosyal avè Maïka, m p ap janm. E la pou wè a. M pa gen pwoblèm sou. On sèl bagay m konnen, kèlkeswa jan sa ye menm, m ap still toujou rete fokis. Sa ka rive l pa renmen m. Aktyèlman la m pral chèche kèk travay pou m fè la. Pou m kòmanse depoze nan zòn. Antouka, m pa remake l gen santiman pou mwen vrèman. Pase pou jan l ap fonksyone tou sa, m pa remake sa. Antouka, m pral fokis sou vi m, m pral chanje bagay yo. Yeah, yeah, chéri, yeah, ou deja konnen. Yo, fò pa dire anpil, wi, paske mwen w ap dire twòp, chéri. Sa k pase menm? Yeah, yeah, chéri, pa dire anpil, pa dire anpil. Yo konnen. M ap tann ou. M ap tann ou, m ap tann ou rapid. Eh, chéri, m tande yon moun ap frape pòt la, m ap rele w kounya, m ap rele w back. Tann. Yo, Mike! Oh, gade ti baz mwen, gade. Men sa k Yo! Gad misye! Sa k ap fèt baz la? Kiyès ki voye w la baz? Monchè, e pandan m nan zòn nan menm kounya la m ap tande moun, gen moun k ap pale bagay sa yo depi avan e menm m di fò m rive la. Yo, depi avan, e yon jou m gen isit wi baz. Monchè, ou vini m pa konnen menn. Sa k jere menm? Ou ban m yon sipriz la, frè pa m. Ah monchè, ou konnen depi lè w fin ale a menm, ou vin chanje nimewo, m vin pa gen kontak ou bagay sa yo. Non, men sa k pase, gen anpil moun ki rele m pou sa, ou jis, ou konnen. Mwen menm tou, mwen ekri manman w, manman w te pèdi telefòn li tou. Monchè, Ou konnen zòn anba plen vòlè, man. Vòlè pran telefòn nan, baz. Waw, waw, waw. Sa vle di la, man, nou pa t ap janm ka gen kontak pou nou pale vrèman. Yo! M ta pral desann anba, m ta pral desann anba, jis ou konnen. Moun, nèg fèk rive. Nou fon koze. Yeah, e sa k pase, man. Apre sa, di m sa k jere, man, nou sòt. Tout bagay ou konnen, n ap byen pase, byen pase. I telefòn ou, man? Ah, m pa gen telefòn, monchè. M blanch la, wi, man. Kouman w pa gen telefòn nan? Ah, ou konnen. I sou sa w te konn pale avè m lontan? Enben, telefòn sa ou te pran, se ou konnen yon sèl telefòn ki te gen nan kay la, bagay sa yo. Yeah, tèt chaje, tèt chaje. Men yon nèg, e nèg pa m ou yo pa ka san telefòn. Oh, w ap jere baz ou, baz. Apre de jodi a, m pral lage yon telefòn. Ou wè, jis pou m byen di w, ou wè sa m genyen la, m pa menm ap itilize l. Sa w annik met sim ou sou li, ou fè sa w vle avè l, baz pa m. Konnen baz mwen. Ou mèt pran sa? Yeah, ou mèt pran sa e pou ou ye. Anpil respè, bro. Ou konnen. Konnen PKL pa nan rans, e sa li. Konnen moun pa m ou ye, baz, m di fò m pase kote w. Ya, wè, e kòman manman w ye menm? Ah, ou konnen tout moun la, nou poze. Ya, ya. Ok. La, m pral rele bèl papi pou m konnen sa l ap fè pou mwen jodi a. Kòm li te pale avè m de yon ti kòb, an m eseye rele l pou mwen kanmenm. Oh, telefòn ap sone l pa pran. Ya, alo bebe. Ah, mwen anfòm wi bebe, e ou menm kòman w ye? Ya, mwen byen. Oh, poukisa w ap mande kòman m ye la, bagay sa yo? So, mwen kouche, bagay sa yo, m avèk sèl sèvyèt sou mwen. Ya, mwen touteni, m pa gen rad sou mwen, bagay sa yo. Ah, si ke pou w voye kòb la pou mwen, fòk mwen fè foto devan m pou m voye ba ou? Oh, wow. Ebyen, antouka, kòm pou ou menm m pa gen anyen pou m p ap fè, so, m ap fè l voye ba ou, men kilè w ap voye ti tèt kòb la mwen menm? Monchè, nèg gen pwoblèm wi la baz. Kouman pwoblèm nan? Kouman pwoblèm nan? Pa bezwen pè pale, pale avè m depi PKL la ou deja konnen tèt frèt, mèt pale di sa w vle. Ou konnen freo, e nou menm nou anba menn, pa tèlman gen aktivite, nou pa gen ase de mwayen. Gon ti fanm anba menn. Akoz manzè se moun ki leve nan fanmi ki gen mwayen bagay sa yo. Yeah, yeah, yeah. Kounya la, manzè ap imilye, ap imilye m yon fason anba menn. Manzè tèlman ap anmède m, e ti fanm nan bèl m renmen l. Sa vle di. Kounya la, m oblije pa rive sou li, kounya m oblije poze m. Sa vle di l ap. Men chak lè l wè m, li oblije kreye yon mwayen pou l ap fè de seri de bagay menn. Se kòmsi l ap anmède m. Yeah, yeah, m konprann. Se paske kòmsi w pa genyen, paske li menm li genyen, l ap fè estil sou ou. E alèz menn, e konsa. Ah, ou pa bezwen pè sa baz. PKL la, nan jou sa yo w ap wè l ap gen pou l ap mache dèyè w paske ou pral gen bagay, ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè frè pa m. Ou pa bezwen pè. Men èske w kwè menn? Depi, Fanm sa ap renmen m vre. Depi m di w, yo, depi w kòmanse lage fresh ou, sa w ap fè, w ap met fresh epi lè w ap pase, w ap fè kòmsi w pa sou li. Depi w ap fè kòmsi w pa sou li, w ap lage fresh, li pral kòmanse ap imajine, di, waw, epi se misye a pa. Ou deja konnen frè pa m, pa bezwen pè. Ok, ok freo, men gon bagay ankò wi men, si toutfwa w te ka fè m jwenn kèk travay men paske m konnen w gen nèg nan zòn nan bagay sa w gen kontak pou m te ka fonksyone men ou konprann, Ou pa bezwen pè. M te ka bay manman w bagay. Depi w la, depi m la ou pa bezwen pè. Menm travay ou pa bezwen travay, m ap lage bagay sou ou, ou pa bezwen pè. Kòm ou ban mwen telefòn men, so m ap ba w mete nimewo la sou li. Wi, wi, wi. Epi, Ou pa bezwen pè. M t ap pale a madanm nan la, li di gen anpil blokis nan lari a, etsetera. Ou pa bezwen pè baz pa m. Tèt chaje freo, tèt chaje. Pa bezwen pè. Ah, epi ok, pa gen pwoblèm bebe. So, ebyen m pral fè foto a voye pou ou apre sa, pou voye kòb la pou mwen, dakò? Ya, ou konnen mwen renmen w tou. Ya, bebe. Ok, dakò. So, fè m ti apèl videyo ban mwen. Ok. Ou renmen kòman m ye, wè m? Ya. Ya, bebe, m pa gen rad sou mwen, nan sèvyèt ki sou mwen, ok? Ya, men mwen, bèl sexy, ya. Ok, bebe, ok. So, m pral fè foto a voye ba ou, dakò? M pral griyen l, bebe. Dakò. Ya. Bye. Ouf! Oh, mezanmi, ti gason mande m pou m voye foto pou li bay sa li vle kòb pou mwen. Oh non, se pou ti tèt kòb la, m pral griyen l voye ba li. Ya, dayè, Grazy byen bèl, antouka, m al fè foto a voye pou li. Ok freo, pa gen cho. Yo konnen. E wè la, m pral fon ti soti epi talè m pral desann anba, m pral pull up sou ou, m pral met bagay nan men w, ou pa bezwen pyès. Ah ok freo, pa gen pwoblèm baz. N ap pale men. Yeah. M lage wi baz. Se sa l ye wi. Yeah. M pa t ba w yon ti wonm, m pa konn si w bwè, men talè m ap pot youn pou ou, ou pa bezwen pè. Pa gen pwoblèm baz. M ap desann anba. Anpil respè men. Yeah, yo konnen. Kòman m pral fè la Bondye? Ah, fè sa. Men non, sa pa parèt bèl. Waw yeah, sa bèl. Fè sa ankò. Oh, fè m bay tout pòz wi mezanmi. Yes, sa yo bèl. L ap renmen yo. Ok. Yeah. Oh, talè la, l ap tou voye kòb la pou mwen tousuit lè l fin wè foto sa yo. Sero, depi maten madanm sa fè manje sa. Ap fè ti bòk bagay sa, li pa janm vini. Depi maten sa, menm grangou la m pa janm wè. Mwen poko wè moun long konsa non. M poko janm wè moun long nan eta sa. De ti grenn bagay w ap fè. Fè l vit. Ou pa konn kijan moun ye, ou pa konn kijan moun pa ye. Fini Michael menm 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 pa ka mete moun al chita la. Tout jounen l ap mache, tout jounen nan lari. Lè ya kontre, li menm a manman l nan konnen. An yon timoun ou pa ka fèt pou ap mache konsa. Ou pa ka fèt pou ap mache, ou pa ka chita. Ou bezwen ti bray la pou pale avè l, ou pa ka jwenn. L ap mache, l ap mache, l ap mache tout kote. Lè fini manman l nan menm genlè pa menm wè la pou l lage l. Hey, Jodi a la manman e jodi a manman Oh, m ba lo non gason. Ba lo.